Alò, jodi an se 15 desanm. Se anivèsè mwen e se fèt Pinch of Ma Cuisine tou. 7 an nan kizin grandèt, nan Pinch of Ma Cuisine ap sèvi kliyantèl. Antanke chèf, se dwa m pou m sèvi. Se fè kè moun kontan, se sèvi moun bon manje, manje sante, espesyalman ak kizin grandèt. Mwen kòmanse biznis sa, m te pataje eksperyans sa yo deja, m ap fè yon ti rapèl. Mwen te konn vann taso kabrit ak griyo sou Facebook an 2017. Pwodui yo kòmanse vini se an 2019, lè m al nan apatman pa m. Men kizin grandèt lan te revele an 2011. Lè l te revele, mwen te pè, ok, paske drese pla tradisyonèl yo nan asyèt oubyen nan bòl, se pa yon bagay ki fasil, ok, li mande.